Kòman yo di lam veritab an anglè? Breadfruit. Breadfruit. Kòman yo di ze bouyi an anglè? Boiled eggs. Boiled eggs. Kòman yo di ze fri an anglè? Fried eggs. Fried eggs. Kòman yo di bouyon an anglè? Broth. Broth. Kòman yo di pistach kale an anglè? Shelled peanuts. Shelled peanuts. Kòman yo di pen mayi an anglè? Corn bread. Corn bread. Kòman yo di soup an anglè? Soup. Soup. Kòman yo di labouyi an anglè? Porridge. Porridge. Kòman yo di bòl diri an anglè? Bowl of rice. Bowl of rice. Kòman yo di pen patat an anglè? Sweet potato bread. Sweet potato bread. Kòman yo di soup joumou an anglè? Squash soup. Squash soup. Kòman yo di fritay an anglè? Fries. Fries. Kòman yo di mayi moulen an anglè? Milled corn. Milled corn. Kòman yo di pitimi an anglè? Millet. Millet. Kòman yo di pate an anglè? Patty. Patty. Kòman yo di mayi boukannen an anglè? Roasted corn. Roasted corn. Kòman yo di mayi bouyi an anglè? Boiled corn. Boiled corn. Kòman yo di mango mi an anglè? Ripe mango. Ripe mango. Kòman yo di zaboka mi an anglè? Ripe avocado. Ripe avocado. Kòman yo di zaboka pouri an anglè? Rotten avocado. Rotten avocado. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, pataje l konsa plis moun ap kapab aprann. Kite yon like, kite yon kòmantè pou videyo an kapab rive pi lwen.